M ap bay anekdòt sa a pou fanatik yo. De ekip fè sa. Alò, twa ekip. Premye ekip lan se Lajantin. Ajantin gen mondyal 78 la, se nan koken wi. M ap repete sa m di a. Ajantin gen mondyal 78 la nan koken. Kijan Lajantin fè koken an? Mondyal 78 lan, kijan l te jwe? Li te jwe avèk 16 ekip. Se Lajantin k òganize l. Ok? Li fèt nan peyi Lajantin. Alepòk, Lajantin te genyen yon diktatè k mandan raje. Ok? Lajantin fini nan faz, alò, sa k dwòl nan faz sa, li fè 2 faz de gwoup, ok. Premye faz de gwoup lan se 4 poul de 4, paske se 16 ekip ki patisipe nan mondyal lan. Lajantin fini an dezyèm pozisyon, si m pa twonpe m Brezil te fini dezyèm tou. Antouka, gen anpil gwo ekip ki fini dezyèm nan poul yo. Kounye a la, yo pran 2 premye nan chak poul yo, gen 2 dènye yo k tonbe. Vin gen 8 ekip ki kalifye pou dezyèm tou. Mondyal 78 lan, li pa gen uityèm de final, li pa gen kar de final, li pa gen demi final. Mondyal 60, e sèl mondyal ki jwe konsa. Li fè yon dezyèm faz de gwoup, nan dezyèm faz de gwoup lan, yo fè 2 poul de 4 ekip. Gon poul ki genyen Arjantin, Brezil, Pewou, si je ne m'abuse, la Pologne. Si je ne m'abuse. Men se te yon ekip ewopeyèn. Lòt bò a te gen Lalmay, Litali, Lawoland avèk yon lòt ekip, ok. Men se poul sa ki enterese nou. Premyè joune, Brezil bat Pewou. Larjantin ki jwe aprè, Larjantin bat Lapolòy. Men Brezil bat Pewou nan meyè diferansyèl de but. Brezil bat Pewou 3 a 0. Antouka, se de memwa m ap travay, se pa yon bagay mwen li. E se de memwa m ap travay. Brezil bat nan meyè diferans de but. Li bat Pewou, Lajantin bat Polòy swa 2 a 0. Donk Brezil gentan premye nan poul la. Men sa m pa di nou, se premye nan chak poul yo, nan 2 poul de 4 la, ki pral fè final. Dezyèm nan chak poul yo pral jwe twazyèm plas paske pat gen demi final. Ok, pat gen demi final nan mondyal 78 la. Donk, le fè ke Brezil dè la premyè joune pran premyè plas la, Lajantin panike. Paske Brezil se li ki tap kalifye pou final. Fanatik Brezil yo pral kontan, map met pawòl nan bouch yo. Dezyèm joune, Brezil Ajantin. Match la fini 0 0. Brezil toujou gen lidèchip poul la. Alepòk, viktwa se 2 pwen, match nul se 1 pwen, defèt 0 pwen. Brezil an tèt avèk 3 pwen, paske l fè on viktwa, on match nul. Ajantin gen 3 pwen tou, paske l fè on viktwa, on match nul. Epi nan dènyè jounen an, Brezil gen pou l jwe avèk Lapolòy. Kareman, Lajantin dekale match la. Lajantin di se lè Brezil fin jwe pou l jwe match pa l la. Ajantin pral jwe a Pewou, Brezil pral jwe a Lapolòy. Brezil bat Lapolòy 2 0. Ok. Brezil vin gen gòl diferans plis 5. Nou ka verifye skò yo paske m pa gen skò yo de tèt. Ok. Brezil vin gen gòl diferans plis 5. Lajantin gen gòl diferans plis 2. Paske Lajantin bat premye match lan 2 a 0. Dezyèm match la l fè 0 0 avèk Brezil. Kounye a la, li gentan konn ki rezilta l bezwen, fòk li genyen pa 4 gòl deka. Gadyen Pewou a se yon Ajanten de nasyonalite, de nesans, se yon Ajanten de nesans. Epi gon antant antre lè gouvèneman, ok, Lajantin avèk le Pewou, pou la petite histoire, Lajantin bat Pewou, alòske Pewou te gon bèl ekip. Lajantin bat Pewou 6 a 0 pandan ke Lajantin te bezwen genyen pa 4 gòl deka pou l kalifye. Se 4 0 ki t ap bon pou li, Lajantin bat 6 0. Men kijan Lajantin kalifye pou l al fè mondyal 78. Nan lòt bò a, Lawoland fini premye, wo lamen, epi Ajantin vin fè final avèk Lawoland. Brezil al jwe avèk Itali. Itali fini dezyèm nan do Lawoland. Brezil fini dezyèm nan do Lajantin. Pa t gen demi final. Brezil al jwe avèk Itali. E Brezil, si m pa twonpe m, fini twazyèm. Brezil bat 2 a 1. Ok, men kijan mondyal 78 lan fèt. Donk, se nan kalkil dènyè jounen an, Lajantin dekale match li a, li pa jwe l menm lè a Brezil pou l te ka konn ki rezilta l bezwen.